ki pouri, li gate yon panye. Nou di se pa ti fatra pa m nan ki koz peyi a sal. Kidonk yon sachè dlo m fin bwè m lage l atè a, se pa sa k sal peyi a, se pa sa ki detwi anviwònman kote n ap viv la. Men se yon sachè dlo pa m, yon sachè dlo pa w, yon sachè ji pa l, yon sachè ji pa l ki detwi anviwònman an. Nou tout nou responsab. Antanke sitwayen kretyen nou responsab. Maten an nou ta renmen pale de responsabilite sitwayèn kretyen nan peyi nou Ayiti. Tout moun ap plenyen, bagay yo grav. Nou rive nan yon sitiyasyon n pa wè monte, n pa wè desann. Men nou di souvan chak pwoblèm gen yon solisyon. E chak pwoblèm ou konnen li a mwatye rezoud. Kidonk pwoblèm nan la, nou konnen pwoblèm nan. Pwoblèm nan gen solisyon, pwoblèm nan dwe rezoud. E kòman Bondye li ban nou pou nou rezoud pwoblèm nan? Se sa nou pral wè. Lekti a te fèt pou nou deja nan Matye chapit 5, vèsè 13 rive nan vèsè 16. Nou pa pral reli li ankò, men tout olon de predikasyon maten an, n ap wè eleman an. Nou vle pale de responsabilite kretyen antanke sitwayen. Avan menm nou pale de responsabilite de kretyen antanke sitwayen, nou bezwen konnen kisa sitwayen ye. Èske gen yon moun la nan asanble a ki kapab ban mwen kisa li konnen de mo sitwayen? Lè yo di yon moun se sitwayen, kisa sa vle di? Èske nan klas la, jèn yo, gen yon moun ki kapab ban nou siyifikasyon mo sitwayen? Kisa sitwayen vle di? Tout kote nou pase, nou tande moun ap di, m se sitwayen, m se sitwayen. Men kisa sitwayen an vle di? Nan klas adilt la, ki moun ki kapab ban nou yon definisyon, sa l konnen de mo sitwayen? Pa gen moun ki gen yon definisyon de mo sitwayen. Kite m di w mo sitwayen li soti nan yon mo laten ki se civis. E civis la se moun ki gen dwa nan site a. Site a menm li vle di vil. Otrefwa, dan lantikite, nan tan lontan lontan, yo pa t pale de vil konsa, men yo te itilize le mo site. E nan mo site a tou, nou jwenn yon mo ke tout moun la konn tande pale de li, se politik. E gen anpil moun la tou ki kouri pou mo politik la. Politik la, li se la gestion de la cité. Si sitwayen vle di moun ki gen dwa nan site a, mo politik la li vle di gestion de la cité, mannyè, fason n ap jere site a, n ap jere vil la. An Ayiti nou di Site Solèy. Men chak vil se yon site. Nou menm ki Lilawò a la, nou nan yon site. Donk yon sitwayen se yon moun ki gen dwa nan site a. Si nou di yon sitwayen li gen dwa nan site a, si nou di sitwayen an li menm, li gen bagay li kapab di nan site a, nou ta tou vit wè ki dwa sitwayen genyen nan site a, nan vil la, kote l ap viv la, nan peyi l ye a. Sitwayen genyen sa yo rele dwa sivil. Dwa sivil la se yon dwa li genyen a la vi prive. Li genyen dwa pou li viv. Li genyen dwa pou lavi familyal li. Li genyen dwa pou domisil li, pou kay li, pou yo respekte l. Li genyen dwa pou yo respekte byen li. Li genyen dwa a la libète de panse. Li gen dwa pou l panse. Li gen dwa pou li pwofese relijyon pa li. Byen ase souvan nou menm ki kretyen, lè n ap evanjelize nou konn di moun nan, si w pa aksepte Jezi, lanmò ou pral mouri. Ebyen nan menm dwa sivil la ou vyole dwa moun nan tou lè w di l sa, ou fòse l oblije l. Nan dwa sivil la li gen dwa pou l chwazi relijyon l.